Jodi a nou vle pale avèk ou konsènan tèt ou, e kòman ke ou kapab vann tèt ou. E anpil nan nou ki fèt an Ayiti, e ki grandi an Ayiti, e ki menm te gen chans ale lekòl an Ayiti, donk gon fason vrèman ke yo ansenye nou pou nou fè bagay yo. E dòdinè an Ayiti vrèman, e majorite fwa yo toujou, m kapab di, anseye nou kote nou pa sipoze pale de tèt nou. E yo menm antre pli lwen, kote yo menm di nou, anfèt, que le moi est haïssable. Donk, anfèt, le moi est haïssable, donk sètadi vrèman, nou pa oblije pale de tèt nou. Se moun ki pou pale de nou. Bon, anfèt, mwen menm tou, pèsonèlman, m te lekòl ann Ayiti, byenke m te kite Ayiti yon ti jan plizoumwen jèn. Men lè mwen, pa egzanp, vin antre isi, li menm Etazini, vrèman, mwen te vin sanse pa t fin twò apiye filozofi que le moi est haïssable sa a. Paske rezon pou lakèl mwen te kwè ke vrèman, si yon moun, se ou menm ki konn tèt ou, pa gen moun ki konnen w pase pèkiseswa. Donk, si pa egzanp, ou pa pale de tèt ou, then ki moun ki pral pale de ou? Sa se premye bagay la. E dezyèm bagay la tou, e si on di vrèman que le moi est haïssable, donk yo pa ba ou opòtinite pou pale de tèt ou, kòman ke yon lòt moun ap fè konnen de ou? Donk, mwen te kwè ke li ekstrèmeman enpòtan pou yon moun kapab toujou mete tèt ou nan yon sitiyasyon kote ou kapab vann tèt ou. Anfèt, mwen te kwè ke se konsa ke li ye Etazini, pou vann tèt ou. Yo montre ke kòman reyèlman pou parèt, pou m kapab di w to stand among the crowd. Donk, anfèt, bagay sa yo, se son de choz ke yo anseye yo bò isi a lekòl. Pa egzanp, nou voye, anfèt, CV nou oubyen rezime nou pou yon pozisyon, e yo ba nou yon entèvyou kèlkonk, se paske moun nan li menm ki gen chans revize rezime an, se paske li sanse gen, c'est ce qu'on appelle, enterè nan sa ke li mete sou papye. Men lè pa egzanp yo ba nou yon entèvyou, m panse entèvyou an vrèman se opòtinite an ò kote nou kapab, anfèt, pwouve tèt nou pou nou vann tèt nou de preferans. Because anpil nan nou pafwa nou konn ale nan entèvyou e nou pa jwenn djòb lan. Men pa jwenn djòb lan pa nesesèman vle di se kalifye nou pa kalifye. Pa jwenn djòb la pa nesesèman vle di ke nou pa kapab carry on the responsibility for the position. Oftentimes se paske lè nou prezante nan entèvyou an, nou pa konn kijan pou nou vann tèt nou, nou pa kapab pwouve nou avèk moun sa, nou pa menm kapab rive konvenk moun nan k ap fè entèvyou avèk nou an. Mwen te kwè ke, a bon, m pa sipoze pale de tèt mwen paske le moi est haïssable. E mezanmi, kòm mwen di ankò, mwen menm pèsonèlman, mwen reyèlman pa apiye li menm filozofi sa a. E kesyon de le moi est haïssable la, pou mwen menm, m panse se vye koze. Espesyalman kote w nan sitiyasyon Etazini, donk se moun ki kapab konvenk foul lan, se li menm k ap genyen e pari a. Donk mezanmi, eseye bay tèt nou valè. E kòm mwen toujou di nan tout videyo mwen fè vrèman, e si nou pa bay tèt nou valè, pa gen lòt moun k ap ba nou valè. Donk valè a li menm, li kòmanse apati de swa. Si pa egzanp mwen menm non mwen se Ronald, e mwen pa kwè nan Ronald, pa gen moun ki pral kwè nan mwen. Donk fò souvan, gen moun k ap pote jijman, moun nan gen dwa di a bon, eleman sa a li awogan, li panse l konn anpil bagay, men ki mele w avèk sa moun panse? Sa k rete enpòtan vrèman se sa ke ou menm ou panse nan tèt ou an. E kèlkeswa sa w ap fè, kòm mwen toujou di, ou pa bezwen genyen yon moun ki pou apwouve sa w ap fè a. Poukisa yon moun oblije apwouve w? Ou gen tèt ou, e le pli to ke ou konnen ke w ap fè yon bagay ki bon e ki pozitif, donk pa kont, ki mele w avèk sa moun panse? Donk, sa k rete enpòtan mezanmi, e kòm mwen di ankò opinyon pa mwen vrèman, le moi pa haïssable tankou jan ou di la. Pale de tèt ou, vann tèt ou, fò w konn kijan pou w vann tèt ou. Paske si w pa konn kijan pou w vann tèt ou, w p ap ale nil pa. Paske pwoblèm ki genyen, mond lan li menm, li sanse ouvè avèk moun ki gen konfyans nan ou menm. E mond lan, li ouvri avèk moun ki kwè nan tèt yo. Mond lan, li ouvri avèk moun ki konn kijan pou l vann tèt li. Mond lan, li ouvè avèk moun ki konn kijan pou l prezante li. Mond lan, li ouvè avèk yon moun ki gen, c'est ce qu'on appelle the charisma, pou li convince yon lòt moun pou l kwè nan li. E kòm mwen di ankò, lè li menm pa egzanp ou kanpe devan blan, w al nan yon job interview, e wi, ou gen doktora, ou te gradye, m pa konnen summa cum laude jan ou di l lan, e ou gen yon 4.0 GPA, those are great, very, very impressive. However, though, you have to be able to prove, or at least pou konvenk moun sa a k ap fè entèvyou avèk ou a, ke ou kapab indeed carry on the responsibility for the position. Pipo pa koute moun k ap di w ke le moi est haïssable. Pipo pa koute moun k ap di w awogan. Byen ke awogans se yon defo, men mwen menm pèsonèlman, mwen te kwè ke gen yon gran diferans antre lawogans e li menm confiance en soi. Lawogans pou mwen, se lè w ap pale de tèt ou, ah bon, moi je suis ceci, je suis cela, m mye pase nou, m gen plis konesans pase nou. Men konn kijan pou vann tèt ou, pale de ou menm. Donk pale de ou menm pa nesesèman vle di ke se awogan ou awogan. E so long as ke ou pale de ou nan yon fason ki plizoumwen pozitiv, epi kote ou kapab konvenk yon moun e pou anfèt konkeri e kèlkeswa sa ke ou vle konkeri. Donk se sa ke mwen te vle di jodi a. Vann tèt ou, Paske kèlkeswa nan pozisyon ke ou ye nan lavi, se yon kesyon de vann tèt ou. Lè nou di vann tèt ou, we talking about from a marketing perspective, kote ou kapab prezante tèt ou pou konvenk moun nan, pou l kwè nan ou, epi pou delivre sa ke ou pwomèt ou delivre an. Donk se sa nou vle di jodi an. Donk anfèt, mèsi si w te gen chans gade, kòm mwen toujou di, m swete ke w gen yon bagay plizoumwen pozitif ke w tire nan mesaj lan, ke w kapab mete an aplikasyon nan vi pèsonèl ou. Donk se te konpatriyòt Ronald, donk se yon plezi, e se toujou yon plezi pou m avèk ou, e ke Bondye beni w, ke w pase yon ekselant jounen, donk anfèt a la pwochèn, mèsi.